envite m nan show a la. M kontan, m kontan anpil e m di w mèsi anpil. E m ba w respè pou sa. Ok gason. M kontan sa. E bon, nou menm nan bò pa nou, nan bò pa nou, nou gen anpil bagay nan tèt nou, anpil e anpil bagay nan tèt nou pou nou fè. Men ou konnen sèl mwen, sèl li, pa ka kouri, pa ka avanse, pa ka fè l. Men m espere avèk apoyo, avèk lòt moun, Bondye tou. Bondye nan syèl la, paske se li menm pou nou met an premye, avèk Bondye nan syèl la, n ap rive. N ap rive. E gen toujou, wi, sa se kòmansman, sa se tokèt la, gen anpil moun ki toujou di sa se tokèt la, chay la dèyè. Antoulèka, pa gen pwoblèm, nou gen anpil bagay pou nou di, nou p ap ka rete anpil nan dyalòg, paske fò gen kesyon nou pral poze. Sonje, se swa, kisa w fè menm, kisa w fè kòm avni bay jiskaske w rive ou pral fè videyo a? Monchè, pou byen di w, avni pa m, se te kòmsi travay epi fè lòt aktivite bay. Men vin rive yon moman, lè m vin ap wè kòmsi sa k ap pase nan je mond sa m di w la, lè m vin wè kòmsi pati, pase, pou byen di w e Kadilak ki kòmsi ban m yon fòs, ou konn sa m di w la, ki yon bouche, men lè m wè atis yo kòmsi ap bay mwen, m oblije. M di konsa, se pa kòmsi yon pwen al pran, ou konn sa m di w la, se pa pwen al pran. E se rezon ki fè mwen menm, mwen chwazi kòmsi fè ti mizik mwen epi m chwazi kòmsi ap jwe kòm ti teyat mwen, kòmsi m wè si nan plas kote yo ye a, si m te kapab la tou, paske m pa gen m rayi yo, paske sa yo fè a, sa y ap fè a la, se pa kòmsi maji se don, ou konn sa m di w la, se don. Bon, sa ke m pral poze nou, e an palan de fanm, bagay sa yo, paske yo fè m konnen ke nou gen anpil fanm, e sa mwen di w la, yo fè m konnen nou gen anpil fanm. E jan m ap kontwole a, si nou verifye ke m gen moun ki ka ban m enfòmasyon de tout sa ke nou fè, ou wè sa m di w la? Paske si nou vle menm, m ka rele moun. M ka rele moun ki konn anpil enpe de, ou wè sa m di w la? Si nou vle menm. Paske, yo di w ou konn fè bagay anpil wi frè m. Ou wè sa m di w la, e laponyèt avèk fè bagay, sa w pito? Kisa ki enpòtan? Ou poze yon gwo kesyon la wi, ou poze yon gwo, gwo, gwo tonton kesyon. Kesyon an pa senp pou ou, kesyon an pou nou de. E bon, ou di m laponyèt avèk fè bagay sa ki pi enpòtan nan lavi nou. Bon, lontan ou konn, ti gason lontan te toujou konn renmen fè ti bagay. E rapid vit la, tcha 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 tcha, ou fini. Ou wè sa m di w la? Men laj ap monte, laj ap monte, nou oblije, ou konnen kòman bagay yo ye, nou oblije pran yon bèl madam, yon bèl madmwazèl, mete bò kote nou pou fè ti bagay la. Yon ti dezòd la, ti dezòd bagay, ti bagay, ti bagay klasik. E konsa. Aben, kesyon pase pou mwen te, ba patwon an, m ap ba Sondy pou l ka di sa l ap di. Monchè, m byen di w, kòm kesyon misye poze a, kesyon an terib anpil vre. Ou konprann? Men pou byen di w, mwen bò laponyèt mwen pa nan rans. Ou konprann? Bò laponyèt mwen pa nan rans. M plis renmen laponyèt paske laponyèt la ou fè l a tou de men. Ou konprann? E lè w ap bat laponyèt ou tou pa gen okenn moun k ap anmègde w, ou ka lage de gidon jan w vle. Ou konprann sa m di w la? Vwala. An palan de gidon, gen plizyè de gidon, gen èske se machin w ap kondwi oubyen yon moto w ap kondwi pou w kapab lage de gidon? Pale m de yo. Monchè, ranje fil bak la, ranje fil bak la. Monchè, li bon, li bon, li bon, li bon. Monchè, de gidon an, se pa de gidon kòmsi machin, ou konn sa m di w la non. Paske depi w mete l nan fant pye w epi w ap pedale, ou konn sa m di w la, w ap pedale, sa se de gidon. Anfen, se yon bagay ki gou anpil, paske m p ap ba w manti, m distrè m ladan l. M te konn distrè m ladan l, se kounye a m konvèti, m selibatè kounye a. Ou wè sa m di w la? M selibatè. E, monchè, yo, kisa w fè menm? Ou genlè pran jenn nèg ki gen pran de sim yo anpil wi. Paske m wè w banm ti figi. figi a, ou wè sa m di w la menm. Paske ou genlè renmen frape laponyèt ou anpil, ou wè sa m di w la menm. Bon, patwon, m pap ba w manti. M pa pran nèg de, m pa pran de dji. Depi m konn yon moun ou pran de dji, m mete w lòt bò. Ou wè sa m di w la? Depi m konn yon moun ou pran de dji, m pa menm fè kòl avè w menm. Paske bagay sa se de Satan le dyab, sa se bagay Lisifè. M pa prale monchè. Bon, pou laponyèt la, bon, m pap ba w manti, m te konn frape wi. Verite a ou pa ka kache menm. M te konn frape, men apre sa, m rive ti boubout pa ti kòt, ti kòt, ti kòt, ti kòt goch mwen ye. Kòt goch la ye. M te oblije kite l on bò. Paske li menm depi tande m ap pale de sa, li fache, li pa renmen laponyèt la pou mwen. Donk m oblije m kite laponyèt la dèyè, jis pou m kite l nan peyi m pa konn non. Ou konprann, m mete l devan, epi lè m byen fè ti bagay ki nòmal pou mwen, ou konnen m distrè. Se sa. Se sèl sa m te gen m te di. Lè mesye Sandy wè sa m di w la, n ap rive, nou p ap rete anpil. E, monchè, yo fè m konnen Ayiti nan soufrans la, soufrans lan di anpil. E, ni pou timoun, ni pou pèsonaj, granmoun, tout sa yo, elèv lekòl yo, wè sa m ap di w la, men m ap mande w, tankou prezidan Ayiti a, prezidan Martelly avèk Jovenel, kisa w te pi renmen? Monchè, pou byen di w, men kòm ou di konsa, gen yon gwo soufrans ann Ayiti pou le moman sa. Ayiti pa janm pa gen soufrans. Paske Ayiti se yon peyi kòmsi pou byen di w, m renmen Ayiti anpil. Men pou byen di w, depi m tou piti, depi m piti m jwenn Ayiti ap soufri. E Ayiti fèk kare soufri paske pa gen yon moun ki kapab kòmsi retire Ayiti nan soufrans li. Ou konprann sa m di w la? Men pou byen di w, kòm ou poze m yon kesyon la, Jovenel avèk Martelly kiyès m plis renmen? M renmen toulède paske Martelly fè yon bagay kòmsi ki fè m renmen l paske li met edikasyon pou kòmsi timoun ki pa gen mwayen e Jovenel tou li mouri pou laverite se sa k fè m renmen toulède. Enpòtan, enpòtan. Donk ou menm, Lubens, kisa w panse prezidan Jovenel ansanm avèk Martelly, kisa w vle wè? Bon, m pap ba w manti men, m renmen tou lè de. Menm ke defen an dja pa egziste ankò, men m renmen tou lè de. Paske Martelly fè anpil bagay ke ansyen prezidan ki pase yo pa t fè. Menm ke li se li ki mete lèzam nan lari pou tiye moun, masakre, fè tout, etsetera. Bon, ann kanpe sou Martelly an, nou pap bay anpil chit paske dja l pa la. E defen an toujou, ki mouri, li mouri nan verite kòman Sondji te di. Li mouri nan verite paske l te vle ouvè zye nou, li te vle fè n konprann kòman peyi ap mache, li te vle fè n wè byen, li pa t vle, li pa t vin mete nou nan fènwa non, li te vin mete yon limyè pou te klere nou, pou l te fè nou ka wè kijan peyi ap dewoule. Men akoz de moun ki pa t kanpe avè l yo, moun ki pa t avè l yo, moun ki te kont peyi a, ki pa t vle yo peyi a avanse a, yo chache mwayen yo la fè mèsenè yo fè travay la, yo fè yo tiye yo, tiye yo a men, yo pa fè yo a men yo, men yo chache moun yo peye pou fè sa. Men sa yo fè a, yo gen pou yo peye l, paske men kounye a peyi a tounen kont yo. Yo te panse se byen y ap fè, se te mal y ap fè. Bon, m gon bagay ki fèt ankò, m pa pran anpil tan. Gon bagay ki fèt ankò, men pa gen gaz nan peyi a. Se Sendomeng, anpil moun ap moute. Lè w ap gade Elias Piña, Jimani, moun sa yo gade, yo soti Ayiti, yo oblije kouri antre nan fwontyè a vin pran ti gaz. Bon, si w se menm, nou menm ki la Sendomeng nan, nou ta dwe pot ti gaz ba yo. Bagay serye ki la. Enpòtan. Nou ta dwe pot ti gaz ba yo. Enpòtan, enpòtan. Men malerezman. Nou pa ka pase. Nou pa ka pase. Nou pa ka pase. Enpòtan. Enpòtan. E fwontyè a rèd la pou moman la. Chèf ki nan anndan chè dwàn sa a. Pa gen moun ki ka kenbe yo non. Bon, sa k pi rèd la, yo di m tout nan raje kounye a. Rèd la. Gen mirak, gen mirak. E E nèg yo pa jwe kounya. Menm. Bon. E m ap remèt mikwo a, e paske gen anpil kesyon, gen anpil kesyon. Gen anpil kesyon. N ap remèt mikwo a. Enpòtan. E. M kontan pou tout sa ke nou di yo. Se ki fè, e nou gen anpil bagay pou nou di. Se ki fè, mwen m te bay jwè pawòl yo, men gen pawòl ki rete, granmoun nan p ap janm pale. Mwen menm, mwen se Pè Kalen. Pè Kalen, nou soti di kote de Gwo Mòn, de Gonayiv, se menm nou menm nan. Nou menm pèp ayisyen, se on ide n ap pote. Tankou jan ke m wè peyi a ap dewoule a la, e nou ta vle mande yon ide de nou menm, paske nou soti Ayiti, nou te vini anvan nou. Kòman nou kite peyi Ayiti a nan? Kiyès ki prezidan kounya ou kiyès nou ta vle bay prezidan e kiyès ki kenbe palè nasyonal kounya? Se sa, se vrè pawòl la m bezwen nan men nou, paske nou menm nou pral fè videyo e tout YouTube ap konnen, senatè, depite, majistra ap konnen, nou, fò nou bay kòman, de ki manni, de ki nan manigans, de ki prevni, ke n ap fè videyo yo, epi YouTube ap konnen nou, nou pral touche, epi fò nou pale. Paske se pou sa m rele nou, pou nou di m kòman nou fè vin antre Repiblik Dominikèn, nou kite peyi nou, nou pa ka fè anyen, nou pa ka travay nan peyi nou. Se pou sa m rele nou. Kiyès nou kite nan palè nasyonal e kiyès nou ta vle remèt pou palè nasyonal? Sondy, pawòl pou ou. Bon, monchè, mwen byen kontan avèk kesyon sa ou vini an. Paske, bon, kesyon sa ou poze a la, se yon kesyon chay ki lou. Men kanmenm, n ap bat pou n wè si n ap mete fòs pou n leve chay. Pou byen di w, pandan Jovenel mouri, nou pa wè, nou poko wè kiyès nou te kapab kòmsi mete ranplase Jovenel, paske yon moun ki te kapab ranplase Jovenel se zonbi Jovenel. Paske pa gen moun ki ka ranplase Jovenel pou pouvwa sa a. Malgre yo te remèt kòmsi premyè minis la kenbe, men premyè minis la p ap ka jwe jwèt sa paske pou mwen menm, paske pou dezòd k ap fèt kòmsi Ayiti la, premyè minis la pa ka menm pase yon trè sou dezòd sa. Pou mwen menm, Lanmò 100 jou prèske pran pouvwa. Egzakteman. Mwen menm. Wi, Lanmò 100 jou prèske pran pouvwa. Enpòtan, enpòtan, paske vrèman reyèl pawòl la, se Lanmò 100 jou, se li menm nou ta vle bay palè nasyonal. Paske li menm, li te kite peyi Ayiti, li te achte yon pyès pou 7500 dola ameriken, antre anndan Repiblik Dominiken pou l t al met nan machin. Pou ranmase fatra, pou ranmase fatra, wi. Men sa ke l t ap fè a, lapolis te kont li. Yo te tire dèyè chofè a. Li menm, se li menm mwen ta vle ba li palè nasyonal. Monchè, pou byen di w, bay Lanmò 100 jou palè nasyonal la, se yon bagay kòmsi ki t ap kòmsi bon vre wi, men pou byen di w, si tankou pa egzanp ou chwazi fè l konsa, y ap di se politik. Pito yo pran nan fòs kouraj. Enpòtan, enpòtan. Men, fò yo gen anpil fòs wi, pou yo rive nan palè nasyonal, gason. Fò yo gen kè wi. Paske palè nasyonal li pa gen, li gen dan wi. Li gen dan anpil, anpil, anpil. Monchè, nou p ap rete anpil, e vrèman emisyon nou, nou gen pou nou tounen ankò, paske m renmen travay n ap fè a, paske nou p ap rete anpil. E ki vrè ide nou ta renmen kite pou frè n ak sè nou yo k ap tande nou, ki pral tande nou nan travè emisyon sa a, paske elèv lekòl yo ap soufri anpil, e nou gen ti fanmi tou, m ta renmen konnen kisa nou ta vle di nou menm, mesye, e kòman w rele gason an, e Louben, se ou menm menm wi Louben, sa vrè m ap pale. Bon, sa se yon bèl kesyon w poze la wi. Sa se yon bèl kesyon w poze, men yo te gen yon kesyon talè w te poze. Yon kesyon talè w te poze, fò m reponn li. Bon, nou te kite Ayiti. Afè de kite Ayiti, poukisa nou te kite Ayiti? Paske pou jan nou te wè peyi a devire la, kòmsi pou mwen, m te wè peyi a nou te gen pou fè konsa nou te vini. Si se pa Bondye ki kenbe yon ti zèl nan peyi a, l ale wi, l ale. Bon, mwen. te kite Ayiti, mwen te kite Ayiti. Paske m pa, ou te mèt te fini lekòl, ou te mèt te filozòf, ou te mèt te sa w te ye an Ayiti. Men soufrans pou pran. W ap soufri. Mwen te kite Ayiti, bon, m te vini Sendomeng. Te vin chache lavi miyò pou m ka wè kòman m ka ede fanmi m, epi pou m ka ede avni m, pou avni m tou, paske m gen yon avni. E pa bliye, Bondye fè m kado yon bèl pitit fi wi. So, e, sa ye? Kote pitit? Gade w mete, mete. Pitit sa, lè ou mèt pote bay granmoun nan wi. Non, granmoun nan. Nou gen bagay pou nou di. N ap gentan rive sou timoun yo, paske m kontan wi nou gen timoun nan. Paske gen moun ki bezwen li pa ka jwenn li. Sa se premye a wi, premye. Gras Bondye. Premye, se gras Bondye. Bon. E bon, ki konsèy m ap kite pou jenès la, paske w te poze kesyon sa. M ap di, si w ap fè yon bagay, pa dekouraje. Pa dekouraje. Paske gen bagay ki pral pi rèd ke sa n ap fè la. Egzakteman. Kòman an espanyòl di, exactamentos. Exactamentos. E bon. M ap di jenès yo, depi yon moun k ap fè yon bagay, li te mèt te nan fè ti bout videyo lage sou TikTok, li te mèt te nan fè mizik, paske nou gen atis la deja. Li te mèt te nan fè mizik, li te fè videyo lage sou TikTok, fè fim. Epi se yon bagay ki ka fè w avanse, avanse, menm ke moun, menm ke moun, paske pa bliye nan fanmi w ap toujou jwenn yon moun kanmenm k ap ba w dekourajman. K ap ba w dwèt wi. Ap di w sa p ap bon, sa p ap bon, men lè ke. Se lè w ka manje yon pen an wi. Yo pral di, men wè kote m t ap Si m te konnen. Yo pa kite w si m te konnen toujou dèyè. Si m te konnen toujou dèyè. Bon, e m ap di tout moun, tout jenès la an jeneral k an Ayiti, si n te ka fè yon pa pou n avanse, kite Bondye fè dezyèm pa pou nou. Paske gen anpil vye bagay k ap fèt nan peyi a e m pa renmen jan peyi a ap dewoule a menm. M ap di pou nou rete kenbe fèm. Kenbe fèm. Kenbe fèm. Pa lage nan tout sa ke n ap fè. Men sa m di a, kenbe fèm. Pa lage nan tout sa ke n ap fè. E m kontan sa pè ap fè a e m ap toujou rete la. Non, nou p ap lage non. E m di yo gen bagay dèyè pi rèd. Gen bagay. E pa bliye di moun yo abòne, like. Abòne, kite yon grenn kòmantè, epi bagay rete rèd, kanèl. Nou la. Amen. Enpòtan. E mesye Sonje pwofite yon bagay. Granmoun nan t ap pale, ou wè sa m di w la, n ap mete yon fen nan sa, se ou menm k ap fè fen, ou wè sa m di w la. Bon, pou byen di w, bon, mesye Loubens sot di la, mwen mande kòmsi, m ap kite kòmsi yon konsèy pou jenès la, sa kòmsi k ap fè efò, m ta renmen yo fè efò plis, a plis kouraj, a plis gete, e pou yo met siksè nan sa y ap fè. Jis kòmsi, paske mwen menm ki kòmsi rive nan emisyon an la, m pa t janm konnen si m te ka la. E m ap kòmsi, pa egzanp, fè yo konnen tou. Se pa sa sèlman nou gen pou n fè, nou gen pou n fè plis toujou. Nou gen pou n fè plis toujou. E pou yo mete sa, pou yo mete yo sou sa. Epi jis kòmsi pou yo kòmsi avize de sa n ap fè. Konprann? Epi klike sou like la, like la, kòman yo di a, ou konn sa m di a, epi Se pa sa k anba non, se pa sa k anba non. Mete anlè. Bagay la e konsa, men kòm malgre kòmsi m pa konprann si se bliye ou bliye tèt ou tou. Paske m pa konn si e pa paske peyi a pyeje nan men nou. Mwen met tenis sou dwat e gòch m pa konnen. Monchè, granmoun nan se konsa l ye. Granmoun nan, ou konnen tèt nou pa tèlman nòmal, wè sa m di w la. Se pa dwat goch li ye non. Sa se yon jaden, jaden m genyen, m te konn fè jaden, se avè li, e pitit mwen poko chanje l pou mwen, wè sa m di w la. N ap rive pi wo. Kòm n ap met fen nan sa, e pa jaden, e pa jaden. Jòdàn, Jòdàn, ou tande jaden. Ok, pitit gason m. Se reyèl, se reyèl. Korije granmoun nan paske granmoun nan pa konn bagay yo. Wi, enben pwoblèm ki genyen, wa vire l pou mwen. Wa vire l pou mwen paske n ap kite sa. Anben, se la m vle vire l pou ou. Li dwat wi. Media pa gen pwoblèm. Mwen si w te retire l, ou te mete. pye dwat la nan pye dwat la, pye goch nan pye goch, li t ap pi bon. Pye 50 nan pye 60, se dwat li dwat wi, men Non. Li dwat wi. Ah, jan w wè la wi. Bon pè a, kòman w santi tenis la nan pye w pè a? Monchè, m alèz, m alèz, m alèz. Ou alèz? Tenis sa gou anpil wi pè a. Bon, sa lang mwen m Bon, pè a, nou gen pou n chanje tenis la ba ou kanmenm wi. Non, ou pa wè. Paske jan m wè li a, si m ta wè kòmsi se konsa li te fèt wi. Ou pa wè. Ou bakann pè a, ou fre, ou fre bagay, wè, wè la, wè la ou gentan gen 10 fanm ki gentan renmen w. M gen ti demwazèl yo deyò a, k ap tann mwen. Anben, n ap met yon fen nan bagay yo, paske m te kontan tande w, paske tout bagay yo enpòtan, enpòtan. An menm tan, an menm tan jounalis, paske nou pa ka ale konsa non, an menm tan. Èske ou ka esplike m ki vrèman kado yo fè w kado deja nan pandan kòmsi w ap travay nan Nan YouTube la? Se yon kesyon ki enpòtan ke ou poze m la. E sa ke m ap di w, e vrèman kado yo ban mwen, e lè ke m ap gade ti jèn gason yo rele Jeff Twa Wa, se yon nèg m renmen anpil. M renmen l anpil. Lè m ap gade Tonton Dezirab, se misye k plis ban m pouse pou m fè sa ke m ap fè a. M poko jwenn anyen ladann men m reyalize m fè tèt mwen travay, e m gon pouse nan kò m ki di pi devan m ap jwenn yon bagay, m gon pen ki sere pou mwen. Ou wè sa m di w la? Enpòtan. Ok, ok, ok. Feedback, feedback, feedback. Feedback, feedback, mezanmi. Nou ranje feedback la mwen, mezanmi. Nou ranje feedback la mwen. Ok, ok. Alò, kòm m byen kontan ke ou di m ou poko jwenn anyen, senpman, mwen mande kòmsi pou w kenbe fèm nan sa w ap fè a. Kenbe a fòs, kouraj, m swete ke pou pa dekouraje, malgre ou poko jwenn anyen men kanmenm konnen gon sous k ap vin pou ou menm kanmenm. Bon, mwen menm dènye pawòl m ap di pè a, m di w, m ap ba w lamen, m sa di w la, m vle di w mèsi. Pa gen pwoblèm gason. Mèsi paske w te envite m nan emisyon an. Non, m ap toujou, m ap bezwen nou paske li te la, ou pa t an reta. A se menm ke m ap ban m tout peyi. Dezyèm fwa a, m ap. De nèg sa yo se nèg visye yo ye wi. Nou mèt gade, nou mèt tann. Tann, nèg sa yo se nèg pen yo. Rete tann. Nèg sa yo pa janm p ap goumen pou pen, pou grangou, paske gen youn ki visye pa, gen youn ki visye pase lòt wi, jan w wè yo la. Enpòtan. Wi, bagay la konsa li, lè ou fin lage grenn live la epi kòmsi klike sou nèg pen yo epi w ap jwenn tout bagay nèt. Paske jan w wè bagay la la konsa l ap rete. Pen ap toujou kontinye. Enpòtan, enpòtan.